Hello, hello, kòman nou ye? Depi n tande vwa sa, nou konnen se Remèd Fèy ke li ye. Medam, jodi an vin nou fè yon ti pale de yon sijè ki trè sansib, ki se kesyon jete pitit, ok? So nou konnen se yon sijè ki trè sansib, menm jan ak tout sijè ki sansib nan kominote nou an, paske kominote nou an fè nou parèt mare, fè nou konprann tout bagay se yon big deal, tout bagay se this, se that. Non, pa gen ke big deal, men pwoblèm nan se fason ke ou fè l, kantite fwa ke ou fè l. Vini nou pale de sa. Mete w alèz, so si w gen kas, mete kas ou, si w pa vle moun tande sa w ap tande a, mete ti kas ou, epi vini nou pale. Se bèl bagay lè w gen yon timoun, ok, se bèl bagay lè w gen yon timoun, tout moun konn sa. Si se pa t bèl bagay lè w gen yon timoun, m kwè nou youn pa t ap fèt jodi an. Men, pafwa lè w fè timoun nan tou l pa t prepare, se sa fè anpil nan nou pase anpil mizè tou, se paske paran nou pa t prepare. So nou pa ta renmen repete menm bagay la. Menm jan nou pa ta renmen repete menm bagay la, men gen nan nou tou, gen nan nou tou, se pa nou tout, paske pe enpòt sa k fèt, se pa janm nou tout, gen nan nou tou ki pran l pou yon plezi, piske l konnen gen yon pòt de sòti. M garanti w, si tout fi te konnen imedyatman l ansent li pa t ap ka jete timoun, li t ap pran plis prekosyon. Men sa pa vle di ke pou n jije yon moun ki gen yon gwosès li anvi kraze sa, ok. Nou pa fòseman bezwen jije moun nan paske moun nan gen diferan bagay ki ka fè sa. Sa ka rive moun nan poko prè, sa ka rive moun nan ansent epi papa timoun nan di l pa kenbe l, oubyen sa ka rive moun nan ansent, paske nou konnen n ap viv nan yon kominote ki kòmsi tout moun nan gen 30 an, 40 an, li still devan pòt paran l, sa ka rive li pa vle yo mete l deyò, gen yon ansanm de bagay ki koz sa. Men premye konsèy mwen gen pou nou, medam, mesye, paske fi an pa ansent pou kò l, se yon blòdè konyen l ki fè l ansent. Medam, mesye, sa ke m ap di nou, lè nou konnen nou pa prè, eseye konprann kò nou pi fasil, eseye konprann kò nou pi byen, eseye konn kilè pou n koupe, kilè pou n pa koupe. Byen ke sa m ap di nou an pa revyen, pa kite yon fi ansent non, paske gen de gwosès ou wè w pran, ou te mèt te mete, ou te mèt te fè nèg la mete 50 kapòt, se jou pou gwòs lan w ap gwòs wi. Men eseye pran prekosyon an, ok, nou eseye pran prekosyon an. Lè n al nan relasyon, sa ke anpil moun toujou poze m kesyon, lè moun nan bezwen m fè yon bagay pou li, moun nan, gen moun ki konn di m, e si nèg lan voye deyò, èske m p ap ansent? Machè, ma chérie, pito w pa t koupe menm. Voye deyò, voye anndan, se pa sa k ap fè w pa ansent. Yon nèg ka fè tout tan l ap koupe w de lendi o vandredi, de premye a 31, l ap voye anndan, ou pa janm ansent. Epi, Jacqueline li menm, nèg li an koupe l yon sèl fwa. Nèg lan voye deyò, epi Jacqueline ansent. Ansent pa gen kesyon de voye anndan, voye deyò. Depi pou ansent, w ap ansent. Men fòk nou pran prekosyon. Dezyèm konsèy ke m gen pou m pote pou nou. Ou wè lè ke ou gentan retire yon timoun yon premye fwa. Fò m di nou, retire yon timoun se pa yon bagay ki natirèl jan ke nou panse l lan. Pe enpòt nou wè gen fèy nan lanati lan ki pou ede nou, fèy nan lanati lan pa t la pou ede nou retire timoun. Sa ke m vle nou konprann, boul dimas, boul dimas pa la pou ede w retire timoun, boul dimas la pou si règ ou pa vini pou l fè l vini. Men piske lè ke ou ansent, règ ou p ap vini, boul dimas lan li menm, lè ke ou bwè l, efè fè sa vin fè an, li vin fè ke menm timoun nan tou, li tonbe. Se pa pou san rezon, n ap wè gen konprime yo vann, yo di w pa bwè l si w ansent, pa bwè l pou sesi. Men konprime an pa fòseman la pou retire yon timoun menm jan avèk sikotèks ki se espesyalman la pou sa. Fòk nou fè diferans yo. E tou, kò nou tout pa reyaji menm jan avèk yon bagay ke nou bwè. Ou ka wè w ansent la, ou bwè boul dimas, ou pran tabak, ou pran yon ta de bagay, timoun nan pa janm tonbe. Rezon an, kò w pa adapte l. Se pa pou san rezon, pafwa, ou konn bwè yon bagay san pa koule, piske m jwenn ka sa anpil, ou konn bwè yon bagay san pa koule, men pa kont gwosès lan kanpe. Lè sa, san vin fè yon boul, sa pral vin mande ke pou al fè lavaj, ok, paske gwosès lan rete, men san pa vle koule. Sa ke m ap di nou medam, mesye dam, paske se nou de ki te fè l, se nou de k pou asime nou. Lè w jete yon timoun yon premye fwa, tande byen sa m ap di nou, lè w jete yon timoun yon premye fwa, se pa yon bagay natirèl, kò w, ou fòse kò w fè yon bagay, ok, ou fòse kò w fè yon bagay, kò w ap pran nòt pou ou. M ta swete l pa repwodui ankò. Yon erè ka fè w fè 1. M ap di nou sa, erè se on fwa l ye. Erè pa 2, 3, 4, 5. Ou retire yon timoun on premye fwa, ou retire l on dezyèm fwa, on twazyèm fwa, on katriyèm fwa, la se espre w fè. Demen si Dye vle lè w pa ka fè timoun, ou pa gen pou di lanati sesi, lanati sela. Fòk ou konnen se ou menm k ap fè l. E men menm an swa, menm si m ka ba nou remèd lan, m p ap janm dayè, pe enpòt on moun ekri m, menm si m anrejistre nimewo, m pa met non pou ou, m anrejistre w nan kontak remèd fèy. Ou te mèt te ekri m 500 fwa, ou te mèt te ekri m chak 2, 3 mwa pou on remèd, m pa pral ba w konsèy pou m di w sa w fè a pa bon, paske ou menm ou konnen sa w fè a pa bon. Ou konnen sa w fè a bon, se sa fè. Tout moun ki ekri m, tout moun ki fanatik mwen ki ekri m deja, w ap wè jan m eseye pran swen w, pe enpòt lè w ekri m lan, pe enpòt jou w ekri m lan, m toujou tyen aske m reponn ou. M reponn ou, m reponn ou, pe enpòt kesyon w genyen an, m pale avè w. Rezon an, se pa paske m tèlman renmen sa m ap fè a, non. Se pa sa. Se pa tèlman m renmen sa m ap fè, se paske m konnen gen enkonvenyan. Men nan enkonvenyan an tou, pa pran l pou yon plezi. Ou konprann? Pa pran l pou yon plezi. Jodi an la, ou te gen yon gwosès, ou kanpe l, eseye amenaje kò w, eseye amenaje fonksyonman w pou wè si sa pa ta repwodui ankò. Pou wè si dezyèm fwa ou di tèt ou, oke, gwosès sa pa t merite la, si ke men menm m retire l, pwochen gwosès mwen fòk se yon gwosès pou m pran a kè li ye, sa vle di m ansent, kè m kontan, kè mennaj mwen kontan. So se sa ke m ap di nou, mesye dam. M konnen anpil nan nou ka fache, anpil nan nou ka joure nan kòmantè, men m ap di nou sa. Pran prekosyon avèk kò nou. Paske kò nou, chak sa nou fè ladan l ki pa t dwe fèt, l ap pran nòt pou nou. E demen si Dye ve, se nou k ap peye sa. Ok, se nou k ap peye sa. Wi, li bon. Si tout fwa ou ansent, ou pa t prepare, ou jete l, men an menm tan tou, erè pa fèt de fwa. Sa te fèt on fwa, de, twa fwa, sa se ou chwazi, ou chwazi fè l. So, pa bliye, toujou abòne w, toujou kite yon ti kòmantè ka fè n plezi anpil, anpil, anpil. So, yon moun ki bezwen m, nou konnen, n ap kote n ap kite nimewo m pou nou nan kòmantè a. Premye kòmantè a se nimewo m. Depi w bezwen m, kontakte m paske m toujou disponib pou tout moun ki kontakte m 24 sou 24. E moun ki konn abitye ekri m yo ki toujou sou paj lan ka temwanye de sa. Babay tout moun, tchaw epi pran swen tèt nou.